Èske. Oui. Oui. Bah oui. Je préfère l'argent que l'amour. Oui. Bah oui, j'ai pas oublié la fois où tu m'as trompé, hein. Oui, bah oui. J'ai pas oublié comment tu m'as trompé avec Chloé, hein. Passe l'argent au plus vite. Moi, je me barre. Ouais, tu prends l'argent. Bah oui. Comment ça? Mais comment ça? Oh, 1000 euros, c'est rien, 1000 euros. Si, 1000 euros, c'est beaucoup, oui. Je préfère l'argent que toi, tu m'as trompé plusieurs fois. En plus, C'est le passé. De toute façon, je voulais te C'est le passé. De toute façon, je voulais te quitter. Le passé. De toute façon, je voulais te quitter. Ça sert à rien, ça. Mais de toute façon, je voulais te quitter. Écoute, Wow, wow, passe l'argent. Wow, Tu préfères les 1000 euros, du coup? Oui. Oh, tu me dégoûtes tout ça pour 1000 euros. Écoute, tu m'as déjà trompé plusieurs fois, du coup, je préfère l'argent que toi. Oh, tu me dégoûtes. Punaise. Non, je m'en fous, franchement. C'est fini. Écoute, Bah, du coup, c'est fini. tu prends l'argent. C'est fini. Oui, je prends l'argent. Ok. Oh, tu me tout ça pour 1000 euros. Oui, oui, oui. Tu me dégoûtes. Oui, toi et Chloé, de toute façon, tu m'as trompé plusieurs fois. Et en plus, tu pars, on n'a même pas fini de manger. Viens, on vient. Oh, je suis choqué. Oh, tout ça pour 1000 euros. Oh, je suis choqué. Oh, tu me dégoûtes. Ban m di w. Avant de dire quoi que ce soit, reflechi byen. Avan menm ou kondane demwazèl la, reflechi, reflechi, reflechi ankò. Paske m konnen nan tèt pa w, ou anvi di demwazèl la tout bagay. Petèt sa ke w ap di l yo, sa k nan lespri w yo, yo vrè wi. Men kounye a la, èske ou ka kondane l sèlman? Ban m di nou yon bagay lè ga. Wè fanm, se tankou makak. Yo pa janm lage yon branch san yo poko wè yon lòt branch pou yo kenbe. Wè fi a, li te gentan kite misye lontan. Sof ke li poko te jwenn yon bon okazyon pou l te ale. Petèt, li t ap chèche yon lòt nèg pou lè ke li te kite misye, pou l pa t santi doulè a. Men petèt nou konnen an Frans, 1000 ewo, li vle di kèlke choz. Men, lefè ke l jwenn 1000 ewo, li konnen avèk 1000 ewo, petèt li ka fè yon pakèt bagay avè l. Okazyon an prezante, li tou sezi l. Men sèl sa ke m ap di nou, nan lespri nou, nou ka panse tout sa nou vle de demwazèl la. Men mwen menm, m p ap panse anyen mal de li. Sèlman m ap konnen ke li se yon moun ki te brize deja. Li te jis la sou lafòm, li te jis ap fè rezistans, li te jis poko jwenn bon moman an pou l te ale, pou l te montre misye ke li brize, pou l te montre misye ke li pa la ankò. Men, se byen malere, jan l fèt la, m pa renmen l. Se yonn nan rezon ki fè moun ka jwenn mwayen pou yo opine jan yo vle de li. M pa renmen l. Men, m p ap kondane l. Paske, m pa konnen kisa l t ap sibi. M pa konnen kisa k t ap pase anndan l. E m ap di w sa sensèman, soufrans enteryè pi di 500 000 fwa pase soufrans eksteryè yo. Paske, lè w ap soufri enteryèman, se kè w k ap peye sa. Pèsòn moun pa ka konnen sa w ap andire si ke w pa di yo. E menm lè ou ta di yo, yo p ap rive konprann. Se sèlman ou menm ak tèt ou ki konnen sa w ap andire. Antouka, demwazèl, bòn chans.